p ap janm pot pantalon m pou bèl twal. M pral wè sa misye gen. Mwen menm, m ap moutre yo, se mwen menm se gason kanson. M pral moutre yo sa m konnen mwen menm. Makak. Pase tablèt mwen ta pral nan men w. Tablèt la lakay la bòdè. Ti gason. M pran, m pran nèt. E si w mande m yon machin, m ap ba ou li menm lè y ap vòlè l ankò. Kaka. Apa e la w chita, m pase lakay ou m pa jwenn ou. Wi, m vin fè yon ti chita la. Hey, pitit ou manke pa wè m ankò. Sa k pase menm? Vin fè ti chita, vin fè ti chita pou ka ban m zen. Mon konpè! Oh oh! Hey, pitit ou manke pa rewè m ankò wi. Sa k pase menm? Yon ti jennonm mwen wè. Men li sanble a Claude anpil. Sèlman sa fè m pa di se Claude, li gen yon linèt, yon bonè avèk yon kas nan tèt li. Se vre? Wi. Sa ta rive fèt menm? Misye vin, pandan m ap sot etidye, misye vin pale avè m. Kounye a li di m ann desann. M desann avè l. Kounye a n ap pale, n ap pale sesi, sela. Li di m l ap mennen m anndan yon mòg. Kounye a m di, an, ou serye? Anndan yon mòg? Ou konn tande yo mennen moun ki vivan nan mòg? M poko konn istwa sa non. M antre anndan mòg la, pitit. Pitit la, mezanmi. Se yon ha si tèlman gen bann. Hey! Gason pa m. Kòman w ye? Kòman nèg ye? Anben, ou konnen nou la. A pa nou n ap fè efò? Sè. Monchè, nèg ap fè yon ti travay la, nèg. E sa m wè, e sa m wè, e sa m wè. Monchè, nèg ap fè yon ti travay. Monchè, yon ay kabrit sa, m pandan m nan jaden an, epi tou kabrit sa m wè l mande bouk. Ok. E m ap fè w pase la. Ou pa konn kote m ap jwenn yon bouk kabrit? Monchè, bouk kabrit, m pa wè bouk kabrit fasil nan zòn nan non, nèg. Monchè, tout bagay ki nan kò m, frè m. Monchè o. Monchè, lè m ap esplike w sa, konpè m, bon, m pa deranje ou. Wi, ou mèt ann pale. Travay w ap travay. Ou mèt ann pale. M gen kèk tan nan zòn nan, m leve avèk papa w, ou konn tout bagay sa yo. Ok. Pou mizè m ap pase, e nou wè, se tè a m ap woule lanvè landwat pou m fè edikasyon ti gason m, ki se Claude, ou konn sa. Ok. Ata jounen m vann, gen de lè m pran sizè pou midi, inè pou senkè aprè midi. Tout se pou m fè edikasyon pitit. Konpè m, monchè, pa kwè mwen, kwè Bondye nan syèl. E m gen ti gason pa m nan m wè l ap fè yon wout kwochi. Kòman fè? Jan m wè misye byen dosil la. Monchè, pitit gason. Gen ti fi madan Dyesèl la ou konnen sa k fèt soti nan flè. M tande se dèyè l ti gason m nan kache maten, midi e swa. Ti gason an mèt jwenn manje lakay li p ap manje l. Sa vle di fò l al dèyè l. L ap manje, l ap swe. Sa w di m nan bon, e kwè w te gentan fè m mennen w ka ongan Jozèf pou w al mare Claude, kounye a w gentan nan yon lòt ti gason, kisa w pral fè aprè sa lè l vin konnen? M te wè ti gason sa vre, men m p ap di w konsa, Claude gèlè pa t gen bann, ti gason sa gen bann anpil wi. Sa w di m nan? Hey! Sa prè la, li fin kouche m, m mande l yon tablèt, li ban m tablèt la. 5 minit pa pase, yo pran tablèt la nan men m. W al kouche avèk yon gason pou yon tablèt, epi tou te gentan gen yon lòt nèg w al mare ka ongan Jozèf. Men non Loulouz ou konnen lekòl la mande tablèt la. Li mèt te mande l men w pa t sipoze al kouche avè l paske w te gentan gen yon lòt nèg w al mare deja. Non, ok, ban m di w Claude pa vle renmen avè m, èske m ka mande Claude yon tablèt? Men kounye a la, lè l vin aprann konnen ke w al kouche avèk yon nèg pou yon tablèt, èske w panse kounye a l ap switch sou ou? Li pa nan dòmi lakay, l ap dòmi kay zanmi, bagay sa yo pa t janm konn pase lakay mwen. Jan w leve pitit ou monkonpè, e konsa pou l ye. M pa panse l te ka konsa. Men kòd kabrit. De kounya la, sa w tande a, wi, ou konnen se filozòf, bon, m pa inyore sa, paske lè timoun nan filozòf la, gen de bagay ou wè l pa vle, se swa ti zanmi l ap frekante, bon, m kontan. Se sa fè m pa mete l nan mare kabrit ankò, tout sa yo. Men, m pa kwè se, timoun sa poko ka menm lave ti fouk kilòt li menm non, timoun 15 an wi. Sa s on timoun. M mande esplikasyon de li menm wi. Sa s on timoun. M pa kache de di w, e bagay sa demeplè m anpil, anpil. Ok, ok. E, monchè, e moun sa yo, yo pa manyen anyen frèt. Moun sa yo malfèt anpil. Anpil, anpil, anpil. Bon wòch lakay yo, konpè m. Anpil. Depi yo antre, yo pa bezwen al ka gangan pou ou. Depi yo antre nan twou wòch la. Sa yo bezwen aprann. M konnen sa. M pa konnen si e twou wòch yo k ap machande yo. Byen bagay. Menm ke l pa ret sou mwen, bon e lekòl l ap mande, paran m yo pa ka ban mwen, m oblije fè l. Non, li te mèt, paske w gentan al mare Claude deja, paske w pa konn kisa t ka vin rive apre si l pa t asèpte ansanm avè w, li te ka ba w plis ke tablèt la menm. Men non, bon Claude te di m konsa, m twò piti pou m renmen avè l, y ap arete l. Sa m ta pral fè pou li? Li te ka vin rive pi devan, li vin reflechi, epi tou, tout bagay mache. Men antouka, m pap kite Claude non. Ou pap kite Claude. Monchè, bagay sa yo bagay. E sa k ap pote m ale, m pa ka manje. Sa vle di la. Wè, zo bwa kou men. Wè. Fini podyab. Sa vle di, tifi madan Dyesèl la? Wi, tifi madan, sa gen ti koulè wouj la. Ok. Ti bagay sa, m poko menm gen tete menm non. Ok, ok. Epi pandan se tan n ap pale la menm, avan yè ou konnen m kontre ansanm avèk madan Dyesèl k ap esplike m kèk bagay. Konprann? L ap esplike m kèk bagay. Ou konnen, si l pa mare m, gon gran Jozèf la, frè m, li pa manje anyen frèt non. Konn si l pa mare ti gason lan? Paske jan l t ap esplike m bagay sa, frè m. Monchè, konpè m, bagay de di w. Li kapab vre wi. Pase ti gason an ban m di w. Mwen pale l. M di monchè, m ap rele li pou m pale ansanm avè l, li pa vle tande m, mwen rele l, mwen rele l, mwen rele l. Kèt! Depi w wè sa, mon konpè, e chèche met yo nan dlo paske moun sa yo pa manyen anyen. E yo jwenn avèk bon gangan tou. Bon gangan Joseph la, frè m. Mwen menm, mwen menm, m pral wè sa, m pral wè sa k pase l wi, wa tande. Ou gentan bay yon lòt gason yon lòt kraze deja. Epi tou ou pap kite Claude. Bon Bon Claude ap konnen sa menm. Ban m di w Paul-Louise, kout manchèt nan dlo pa gen mak. Kòman l ap fè konnen m t al nan bagay avè l? Bon pitit mwen, m pa nan bagay sa ansanm avè w. Men non, Paske lè w rive w lage m? Ou te gentan fè m mennen w ka yon gran Joseph pou al mare lòt, yon lòt, al mare Claude. Men kounye a la, talè ou pral di m pou m mennen w ka yon gran Joseph pou al mare ti gason sa tou. Non, e Claude mwen renmen, e nesesite k fè m kouche avèk ti gason an. Li te mèt. Bon. Avèk pasyans ou pa konn kisa t ka genyen. Pitit, lèt bon, m regrèt de kouche avèk ti gason an tou. M rive anba, yo pran tablèt la nan men m, m pral tounen mande l ankò wi. Ou pral tounen mande l ankò? Wi. Enben, menm sa k te rive w la gen pou li tounen rive w ankò. Oh, oh, pa sa lè m rale zam sou mwen, m pap bay li. Zam yo di w wi. Oh! Hey, pitit. M pral sèlman ma wè si m ta jwenn bouk la. Ok. Epi tou pou m ka pase kabrit la. Aprè, m ap met kò m nan dlo. Men, oh, oh, men ti bagay, monchè, gade, e pawòl nou de a, e ou pa pèdi sa, non. Pa gen pwoblèm. Ou pa pèdi sa. E lavi pitit mwen m ap chèche. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E ou konnen, ti nèg te benyen nan bon fèy tou, n ap chache konnen. N ap chache konnen kòman sa. Ok, gason m. Pa gen pwoblèm. Ok, bon travay. Anben, ok. Ok. Bon, pitit, sa fè m tonbe anba ti gason sa. E tèlman m renmen Claude, wi. Mwen di w sa fè m pa rele l pou Claude, e paske li gon linèt avèk yon bone nan tèt li ki fè m pa rele l pou Claude. Men fò w sonje sa ou te fè m mennen w al fè deja. E Claude mwen renmen, ou pa ta di e Claude li ye, li tèlman sanble avèk Claude, menm ti chenèt la, menm ti bouch la, yo sanble anpil. Pou sa w al pran kraze. M renmen Claude anpil, ou wè ti gason si tèlman, ou wè m si tèlman renmen Claude, m pa ka pa al kay gangan ankò non. Fò m renmen avèk Claude kanmenm. Men de tout fason, m pa t panse se yon zanmi konsa w te ye. M p ap ka kontinye ansanm avè w paske w te gentan mennen fè m al met dwèt mwen yon kote ansanm avè w, ou fè m pran wont. De tout fason, nou p ap ka zanmi. Atò poutèt sa Loulouz ou rive lè w lage m? Monchè oo! Jan m wè papa Claude vin pale ansanm avèk mwen la mesye oo! Li esplike m bagay la vrèman wi, men jan peyi a vin ye la, bagay yo egzajere wi. Pase ougan Joseph t ap pale ansanm avèk mwen avanyè. Mesye oo! Li esplike m yon ti jèn gason yo vin mare lakay li. Monchè e pa fouti se pa ti gason e konpè Mèsidye a. Jan misye pale ansanm avèk mwen an la, bagay yo rèd nan men misye la wi, misye anba kòd. Ay misye esplike m bagay la byen. Kòm jan peyi a vin ye la frè m, m ap oblije pridan paske jan misye avèk mouchwa woulo nan mouda pòch li la, pa gen malfèktè pase l. Ou wè vire l, ou wè mache l, pa gen malfèktè pase l, avèk kabrit la pa t trennen. Konprann? E jan misye vin pale ansanm avèk mwen la, fòk misye met pye l nan dlo pou l delivre ti gason an, paske ti gason an anba kòd wi. Fòk misye met pye l nan dlo. Loulouz! Loulouz rive la w lage m? Oh Loulouz e sa w fè m? Kèt mesye. Si m te konnen m pa t vin di l sa non. Tank bouch mwen cho. Si m pa t di l sa, m pa t ap janm konnen.